Lakay se lakay. W ap bezwen yon grenn veritab. Ou ka mande yon moun li. Ou ka wè yon moun ap keyi yon veritab la, ou mande l yon veritab, li ba ou l. Men nan peyi etranje a, ou pa gen bagay konsa. Nan peyi etranje, pa gen bagay konsa. Se tout koukouy klere pou je w. M konprann, pitit mwen. Men, men sa m ap fè pou ou. M ap wè si m te ka jwenn kòb pasay la pou m voye ba ou. Epi pou ta vini, m pa ka lage w. Se pitit mwen w ye. M te voye w pati, se pou yon myezèt. Si w pa ka jwenn myezèt la, ke w tounen lakay ou, pitit mwen. Pito se lakay ou fè vye travay sa yo. Men gen vye tè yo bon la, wa travay yo. N a manje patat, mazonbèl, vye grenn bannann n a plante. N a mete nan tè a. N a manje, pitit mwen. Pito se lakay ou ye. M ap voye ti kòb ba ou pou ka jwenn kòb pasay pou ka vini. Tande, pitit mwen. Ya fè yon jan pou mwen, pa jan w di an, fè yon jan pou mwen, pou m ka, pou m wè si m ta retounen, men. Li t ap bon anpil pou mwen. Wi, m pa t ap gen pwoblèm non. Pito e lakay mwen m fè l, ou konprann? Pito e lakay mwen m fè travay sa yo. Ala derespektan, mesye. Kounye a Dominiken fin mande awoyo. Se sou nou yo gen fòs. Se sou nou yo gen fòs. Sa vle di, mande pou n al lakay nou. E poutan, m konnen, san Ayisyen, Dominiken pa ka viv. Sendomeng pa t ap janm kote li a la si Ayisyen pa t egziste. Paske se nou menm k al fè tout vye travay lòt bò a. Dominiken pa konn travay di. Yon pakèt parese yo ye. Yo p ap travay di. Tout vye travay di ki gen pou fèt lòt bò a nan jaden, nan konstriksyon, nan konstriksyon nan jaden, se Ayisyen ki fè yo. Kounye a yo panse yo ka vin radote yo avèk Ayisyen. Se derespektan. Sa nève m. Alòs, mwen salye nou. Moun k ap dirije peyi Dayiti. Si gen dirijan vre, fon jan, paske pa gen fyète ankò pou Ayisyen. Kounye a tout peyi ap fèmen pòt pou nou, nou menm Ayisyen. Quelle honte! Nou menm antanke peyi, premye pèp nwa ki libere sou latè, ki soti anba lesklavaj blan. Kounye a gad ki mizè n ap pase, menm kay vwazen ki la tou pre nou an la, gad mizè n ap pase kay vwazen, y ap fè manifestasyon, mande pou Ayisyen al lakay yo. Se derespektan. Alò nou menm k ap dirije, swadizan dirijan, nou pa wont? Èske nou pa wont? Tout peyi nou te ka ale kounye a san viza, mande pou nou met viza. Nou pa wont? Mache nan machin ofisyez, machin ofisyèl, machin bagay, anmède zòrèy moun tout lasent jounen a sirèn nan bounda moun, epi tou la, kay vwazen, y ap maltrete Ayisyen.